Hello, my name is Mike Del Ferro from Amsterdam, pianist, and this is like my fourth time to Haiti. Very happy to be here to play at the fantastic Pop Jazz Festival and with this wonderful team, Joel and Milan and their team. And also, every time I come here, I want to give ateliers to the musicians here because I want not only show what I can do on stage, but also share my knowledge of music with students. And I've been doing this with a lot of talented musicians from here, and we talk about harmony, about rhythm. Well, rhythm in this country is not a big problem because it's a rhythmical country. But if it comes to harmony, playing melody, how to phrase melodies, how to listen to each other when you play with other bands, with other people, I mean, that's all the kind of topics I talk about. Play the chords like long, the first chord. What's the scale of this chord? When I play the piano, I look for a point far away, like there, and I send the note over there. I don't just play here, I project the note. Important how to practice in the right way, techniques to practice efficiently in order to get the most out of your practicing and your playing, because the way you practice is extremely important to become a good musician. So these are all kinds of topics I talk about. Try to connect the notes more, more connection, like legato. Se toujou yon plezi pou mwen pou m patisipe nan atelye yo, nan sèn yo. Paske nan atelye yo, gen toujou yon bann bèl pataj k ap fèt e n ap aprann plis de lòt kilti yo, de sa djaz la ye plis. E konsa nou menm tou nou k ap kreye pwòp konsèp pa nou kòm mizisyen. Sa pèmèt mwen dekouvri anpil bagay pou m amelyore m antanke chantez. Sa pèmèt mwen dekouvri anpil enstriman tou. Sa vle di nou aprann anpil de Pap Jazz. Donk, m swete sa toujou rete sou pye. Se yon bèl okazyon kote pou jèn atis yo aprann anpil. Donk, m kontan. M aprann de yo epi mwen vin grandi plis, mwen aprann plis e sa pèmèt ke mwen pwogrese, amelyore nan mizik pwofesyonèl mwen, ki se mizik de djaz. Pap Jazz se pa sèlman yon, pou mwen, se pa sèlman yon espas kote moun ap chante, men se yon espas de fòmasyon. Alò, a chak fwa m patisipe, mwen aprann, paske m te ka di se yon fòmasyon yo vin bay, paske nòmalman, lè w patisipe, ou vin gen yon konesans anplis. Li pèmèt nou dekouvri diferan enstriman e lòt peyi yo jwe e diferan mizik. Echanje avèk plizyè etranje, avèk plizyè coach sou fason pou pòte vwa, sou fason pou chante, se yon bèl bagay, sitou nan stil djaz. You make me feel like a natural romance. Pap Jazz, bon bagay!